Salut tout moun! Gen yon pakèt bèt nan mond lan, men gen ladan yo ki vrèman diferan. Genyen ki gwo, genyen ki wo, genyen ki gen plizyè koulè diferan. Se sa fè jodi a m vin avè pou nou 10 pi bèl bèt ki genyen nan mond lan. Men avan m kòmanse, si se premye fwa w monte sou chanèl la, m ap mande pou abòne, kloche klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo ke n ap pote. Kounya, ban m antre nan videyo a. 10 pi bèl bèt ki genyen nan mond lan. Nimewo 10, Le Frisson. Le Frisson se yon animal ki vrèman manifik, se yon cheval nwa ki vrèman bèl, yo gen yon koulè ki vrèman bèl e inik nan mond lan. Si ou wè youn ladan yo, ou pap pran tan pou pa gade yo. Men fè atansyon, gen ladan yo ki vrèman sovaj. Frisson, se yonn nan ras cheval domestik ki vrèman la lontan kòm cheval ki pi bèl nan mond lan. Nimewo 9, Le Panda Roux. Le Panda Roux, se yon ti mamifè nan fanmi ki rele Dezaluridae a. Le Panda Roux gen yon ti zòrèy ki yon ti jan pwenti, yo melanje yo ak yon koulè blanch e nwa. Yo gen yon rega ki vrèman enteresan. Animal sa a, w ap jwenn li an Himalaya la avèk Lachin. Nimewo 8, Le Husky. Le Husky se yon ras chyen ki vrèman bèl e yo ranpòte prim sa a deja kòm ras chyen ki pi bèl nan mond lan. Li gen yon koulè blanch e nwa e li gen yon zye ble, li peze 15 a 30 kilogram e li gen yon wotè de 50 a 60 santimèt. Yo ka ba w yon bon pwoteksyon, yo gen yon fòs e yon manyetis ki vrèman absoli. E Husky klase li an uityèm pozisyon kòm bèt ki pi bèl nan mond lan. Nimewo 7, Le Caméléon. Pou yon pakèt moun, kameleyon se reptil ki pi bèl nan mond lan. Yo gen yon konpetans ki vrèman espesyal e inik nan fason pa yo. Yo ka chanje koulè yo si yo vle, gras a yon selil pigmantasyon ki rele kwomatofò. Se sa ki pèmèt yo chanje koulè yo lè yo vle. Gras a konpetans sa anpil moun renmen reptil yo paske yo gon koulè ki vrèman bèl e viv. E kameleyon klase li an setyèm pozisyon kòm bèt ki pi bèl nan mond lan. Nimewo 6, Le poisson mandarin. Pwason mandarin yo se yonn nan pwason fotograf yo ap chache pou yo fè foto, paske pwason mandarin yo gen pwòp limyè pa yo. Pwason mandarin yo timid anpil e yo plis parèt leswa. Pwason mandarin yo gen plizyè koulè, ble, jòn, wouj. Yo parèt vrèman bèl leswa. E pwason mandarin yo klase yo an sizyèm pozisyon kòm bèt ki pi bèl nan mond lan. Nimewo 5, Le dauphin. Bote dofen yo depase aspè fizik yo. Imen yo toujou vle rete bò kote dofen yo. Dofen yo senbolize jwa avèk libète. Si w gen chans wè kote yon dofen oubyen yon gwoup dofen ap naje, ou pa ka pa kanpe pou gade e w ap gen yon emosyon ki vrèman patikilye. E dofen yo, yo klase yo an senkyèm pozisyon kòm pi bèl bèt ki genyen nan mond lan. Nimewo 4, Le paon blanc. Le paon blanc se yon bèt ki vrèman bèl. Li se yon zwazo ki vrèman blanch. Li renmen rete nan jungle, sa vle di kote ki gen jaden ak anpil pyebwa. E li gen yon pakèt plim dèyè l ki vrèman grand e ki vrèman blanch. E le paon blanc klase li an katriyèm pozisyon kòm bèt ki pi bèl nan mond lan. Nimewo 3, Le cygne. Bèt sa a vrèman blanch. Li se yon bèt ki tou piti e ki vrèman adorab. Gen anpil moun ki rele yo petit canard. Le cygne klase li an twazyèm pozisyon kòm pi bèl bèt ki genyen nan mond lan. Nimewo 2, Le tigre blanc du Bengale. Le tigre blanc du Bengale se yon senbòl inivèsèl de fòs, li gen yon aparans ki vrèman majestye. Plim li yo blanch, nwa ak mawon. Se sa k fè bote li yo vrèman atiran. E se poutèt sa Grèk yo avèk Chinwa yo chwazi tig sa a pou yo fè elvaj. E le tigre blanc du Bengale klase li an dezyèm pozisyon kòm bèt ki pi bèl nan mond lan. Nimewo 1, Lara. Lara se yon zwazo k ap viv nan jeng, presizeman nan Amerik di Sid. Lara soti nan fanmi zwazo ki rele Psittacidae. Li gen yon bote ki vrèman ekstraòdinè. Yo gen plizyè koulè viv, tankou jòn, wouj, vè, ble, avèk oranj. Gen anpil moun ki di zwazo lara a se yon zwazo de konpani. Zwazo lara a gen yon gran tay pa rapò avèk lòt zwazo yo. E yo renmen rete an gwoup pou yo ka jwe rele nan jeng lan. E zwazo lara a klase li an premye pozisyon kòm bèt ki pi bèl nan mond lan. E pou ou, ki bèt ou t ap chwazi ki pi bèl? Di sa nan kòmantè a. E n te byen kontan pot videyo sa pou ou. Si videyo sa te enterese w, pa bliye mete yon like, abòne a chanèl la. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo.